Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de a kilè wap gade videyo sa. Mwen salye ou ansanm avèk lapè Bondye. Mwen se Pastè Negro Pierre Louis, mwen fonksyone ansanm avèk Convention Nationale Baptiste du Canada. Depi ane 2015, nou se nou òdone nan ministè ansanm avèk Konvansyon Baptiste Sud ki Ozetazini, men o Kanada yo konnen nou kòm etan Convention Nationale Baptiste du Canada. Nou se plantè legliz, sa vle di ke nou kòmanse nouvo legliz, se sa nou te nou fonksyone ladan li, e nou ap travay pou nou kòmanse legliz Bethesda a Toronto. Alò mesaj jodi a, nou pral pataje ansanm avèk ou, se pa pou nou pwofetize, se pa pou kite w konnen men sa ki pral fèt, men se pou ankouraje yon pèp ki petèt, menm jan ansanm avèk mwen, k ap ret tann yon bagay ki pi bon ke sa ke nou gen kounye a la, k ap ret tann yon chanjman. E mwen gen yon kè kontan lakay anpil Ayisyen paske yo konnen ke gen pou gen yon gwo chanjman ki gen pou vini kote ke peyi nou an petèt pral vin pi gwo ke tout lòt peyi yo. E gen anpil moun k ap pataje pwofesi, e gen anpil moun k ap vini a de pwofesi ki te ka sanble, pwofesi te ka fè moun pè. Youn nan bagay ke nou kwè, se ke pwofesi se toujou yon fason ke pou renmen pou rale moun tounen. Se toujou yon fason pou anonse de seri de bagay ke Bondye te fè deja ke l pral fè ankò, ou de bagay ke Bondye pral fè. Men l se yon sòt de rapèl, li toujou se yon sòt de anons ke kote w ye a, swa pou rete la, oubyen kote w ye a, pou ranje kò w, paske gen yon bagay k ap vini. Gen de opòtinite ke yon moun ka rate nan vi w. Se sa fè nou ta renmen pataje mesaj sa ansanm avèk ou jodi a. Men avan nou fè sa, nou ta renmen prezante ou yon gwoup ki se Bezalel Movement. Gen yon chan ke nou ta renmen entwodui ansanm avèk ou. Yon gwoup de jèn ki te reyini aprè tranblemanntè la nan 2010. Yo te reyini ansanm e yo te tradui mòso sa a. E yo te anrejistre li. M ta renmen pataje l ansanm avèk ou. Pa ale, ret tann mesaj la, men m ta renmen pataje mizik sa a ansanm avèk ou. Bòn odisyon. Men doulè, nou imilye n pou majeste, kouvri n ak gras ou si gratwi. Men nou la, konnen ke nou se pechè, kouvri n anba san Anyo a, kounya m konnen pi gwo lanmou an se pou mwen, dèske w te bay lavi, pi gwo sakrifis la. Majeste, majeste, gras ou te jwenn nou jan nou ye a. Nou te avid, nou jwenn lavi nan men ou. Men nou la, nou imilye n pou majeste, nou kouvri n ak gras ou si gratwi. Men nou la, nou konnen ke nou se pechè, kouvri n anba san Anyo a. Nou remèsye Bondye pou gwoup sa a e nou remèsye Bondye pou chan sa a ke yo sot pataje ansanm avè nou la. Ou ka kontakte nou, nou ka pataje link lan ansanm avèk ou pou w ka download li. Se pa yon bagay ke w ap peye pou li paske se yon chan ke nou tradui. Gwoup Bezalel te vin ansanm, jèn yo reyini ansanm, yo met talan yo ansanm e nou te tradui li. Se yon tradiksyon, sa vle di ke sa yo rele yon cover an anglè a. Sa vle di ke nou ka pataje link lan ansanm avèk ou gratwi pou w ka telechaje li, pou w aprann li, pou w ka adore ansanm avèk li, e ou menm tou ou ka pataje l avèk yon lòt moun, jis pou w ka, pou l ka benefik pou nanm ou. Sa vle di ke pou w ka beni nanm ou atravè adorasyon sa yo. Nou remèsye Bondye pou yo, e nou swete ke ou beni atravè chan sa e pawòl li yo. Ou te mèt nenpòt sa ou te ye a, pwotestan, vodouyizan, oubyen ou te mèt pa kwè nan anyen ditou, pa gon moun ki ap gade mond sa a, oubyen menm si nou pa ta pral jis nan mond lan, pa gon moun k ap gade peyi nou kounye a la pou l wè ke nan eta ke l ye la a, ke pa gon bagay k ap fèt. Gon bagay k ap fèt, gon bagay k ap vini, gon bagay ki pral pase. Nou ka pa konn kisa l ye. Gen anpil moun ki kwè ke la fin du monde ap vini. Gen anpil moun ki ap pale de la fin du monde lontan. Pa gon moun ki ka, pa gogo janm gon moun tou, sitou moun ki onèt a tèt yo, ki bay dat spesifik ke la fin du monde la ap vini paske yo pa gon moun ki konnen l. Men, tout moun konnen ke gon bagay ki gen pou rive, gon bagay ki pral fèt. Petèt sa ka rive lè n ap konsidere, yo konn di lè li pi fè nwa se paske l pral jou. Anpil nan moun nan nou gen espwa ke fènwa sa ki près la se paske petèt gon delivrans ki alorizon, gon delivrans ki tou prè. Nou tout swete sa, e m panse sitou pou peyi nou Ayiti, nou tout swete ke kalte soufrans sa, jan bagay yo on ti kras vin pi mal la, se paske gon dènye, menm jan anpil moun ap revandike sa an Ayiti, gon dènye kraze sistèm k ap fèt, gon dènye chanjman sistèm k ap fèt. Men ase souvan gen moun ki konn mande de seri de bagay, men pandan w mande chanjman sistèm nan, si w pa konn ki sistèm ke w vle, konn gen bagay ki vin rive jwenn ou, ke ou pa konnen si se sa w t ap tann, oubyen èske se menm sa w te gen deja ki transfòme tèt li ki vin jwenn ou alò. Antanke kwayan, antanke moun k ap swiv pwofesi, antanke moun k ap swiv Labib, anpil lòt moun swiv lòt liv, gen ki pa swiv liv ditou, men nenpòt sa ke w ap swiv la, ou sipoze gade l pou w alinye l avèk vi ke n ap mennen an, vi nan chak peyi, paske pa gen anyen ki fèt sou tè sa a ki nouvo. Pa gen anyen ki nouvo anba syèl ble sa a. Nenpòt sa k ap fèt kounye a la, ke l te pase deja, e gen defwa yo transfòme tèt yo, yo transfòme tèt yo, jiskaske rive yon lè, pwal gon on ekilib ki fèt ant le byen e le mal. E se sa fè jodi a, nou ta renmen pataje yon pwofesi ansanm avèk ou, ki pwal swiv de plizyè lòt kalte vèsè, yon fason ke pou ka ede ou medite e konnen kòman ke w ka pare tèt ou pou sa ke Bondye ap fè oubyen pou sa ke Bondye pwal fè. Si w gen Bib ou, m ta renmen w ouvè l ansanm nan Ezayi, Ezayi 60. Ezayi 60, si w ta, nou pa pral li tout, m ta renmen w li tout Ezayi 60 lan, men nou pral kòmanse nan kèk vèsè, aprè sa nou prale nan lòt vèsè ankò, paske Labib la se konsa w li l, yon ti kal la, yon ti kal la, ou pa sèlman rete yon sèl kote, ou ka pran yon ti mòso la, w al yon lòt kote, yon lòt kote, yon fason ke pou w ka konprann sa w ap li a, oubyen pou omwen pou w ka mete l nan yon kontèks sa w ap li a. Ezayi 60, vèsè premye a di, Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Voici, les ténèbres couvrent la terre, et l'obscurité les peuples. Mais sur toi, l'Éternel se lève, sur toi, sa gloire apparaît. Verset 3. Des nations marchent à ta lumière, et des rois à la clarté de tes rayons. Porte tes yeux alentour et regarde. Tous, ils s'assemblent, ils viennent vers toi. Tes fils arrivent de loin et tes filles sont portées sur les bras. Tu tressailliras alors et tu te réjouiras, et ton cœur bondira et se dilatera quand les richesses de la mer se tourneront vers toi, quand les trésors des nations viendront vers toi. Si w kontinye ale nan vèsè yo, Ezayi 60 la, se yon bèl pwofesi l ye. Se yon bèl pwofesi l ye, e m panse gen anpil moun ann Ayiti ke kè yo ap bat fò, paske yo santi ke gon benediksyon k ap vini, yo santi ke gon chanjman k ap vini, yo santi ke gen yon bagay ki bon k ap vini pou Ayiti. Men, anpil nan nou men yon bagay ke nou rate, anpil nan nou men gen yon erè ke nou fè, se ke nou wè rekonpans k ap vini an, san ke nou pa wè kondisyon an. nou wè rekonpans lan, men nou pa wè kondisyon an. E vèsè premye a, m ap pral nan vèsè premye a, aprè sa nou pral nan kèk lòt vèsè. Vèsè premye a di, Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Vèsè 2 di, Voici, les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples. Mais sur toi, l'Éternel se lève, sur toi, sa gloire apparaît. Lève-toi et sois éclairé. Leve e briye, paske limyè Bondye rive sou ou. Tout lòt benediksyon ki pral swiv yo, yo kondisyonèl a premye a ki se leve, briye, paske limyè Bondye rive sou ou. Ki lòt kote nou te wè limyè Bondye ankò? Lè w al gade nan kòmansman, nan vrèman kòmansman, sa vle di ke nan kòmansman kreyasyon, ou al nan Jenèz premye, Genèse premye, li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre, la terre était informe et vide, il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Now, Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Nan vrèman kòmansman an, sa vle di ke depi nan kòmansman an, lè Bondye fin kreye syèl la avèk tè a, sa k te genyen, te gen sèlman fènwa. Sa vle di ke toujou gon fènwa pwès, toujou gon fènwa ki la, e kisa Lespri Bondye a fè? Lespri Bondye te la anndan fènwa a, men pandan Lespri Bondye la anndan fènwa a, l ap, li mou, l ap mou, l ap bouje, li di Lespri de Dye se mouvè au-dessus des eaux. Sa vle di ke Lespri Bondye pa rete yon kote estab non, Lespri Bondye ap bouje sou dlo yo, Epi tou li bay lòd pou limyè antre. E lè l bay lòd pou limyè antre, limyè antre. Apati de lè limyè antre, lakreyasyon kòmanse. Lè m di lakreyasyon kòmanse, paske l te gentan kreye lesyèl e latè, men lakreyasyon kòmanse, li mete limyè yon kote, aprè sa l fin fè rès travay yo. Sa vle di ke premye bagay nan mitan fènwa li vini e li mete limyè, apati de lè l mete limyè, kounye a kisa k fèt? Se travay. Se pa sèlman rekonpans yo kote ke tout moun vin rejwi etc non men li mete limyè poul ka poul ka travay li mete limyè poul ka travay paske travay la pote chanjman men limyè la koz travay e lè map pale de limyè la sa vle di ke sous de vi a ekleraj la Lespri ki ouvè a, koneksyon an, lè l vini, li pèmèt ou inove, li pèmèt ou ka wè, li pèmèt ou konprann, li pèmèt ou itilize sajès ak bon konprann pou w ka fè. Sa vle di ke nan Ezayi 60 lan, kote l di, Lève, sois éclairé, car la lumière arrive vers toi. Sa vle di ke gon resepsyon ki fèt e lè w fè resepsyon an, ou pa ka ret chita. Gon resepsyon ki fèt, e lè w fè resepsyon sa a, lè m ap pale de resepsyon, sa vle di ke ou resevwa limyè a, paske limyè a vini a ou menm, paske Bondye, m pral montre nou yon lòt vèsè ki vrèman enpòtan, paske anpil nan nou pa konprann ke Bondye toujou gon seleksyon l ap fèt. Nan Akt chapit 15, nan Akt 15 vèsè 14, Simon Pyè rakonte kòman Dye, li di, Simon, Acte 15, verset 14. Simon a raconté comment Dieu a d'abord jeté le regard sur les nations pour choisir du milieu d'elles un peuple qui porta son nom. Sa vle di ke Bondye toujou gon seleksyon l ap fè. La Bondye te fè l deja, li jete le regard sur les nations pour choisir du milieu d'elles un peuple qui porta son nom. Nan, si nou prale nan tewoloji kounye a la, nou konnen ke Bondye chwazi yon pèp nan mitan tout nasyon yo ki pote non li, e non an se kisa? Se non Jakòb ki te transfòme an Izrayèl, kote ke nou gen le pèp Izrayèl. Men youn nan bagay, anpil moun ap konfonn peyi Izrayèl ansanm avèk pèp Izrayèl. M pa pral nan detay kounye a la pou m di èske Ayisyen se pèp Izrayèl, nou pa konnen, men sèlman sa nou konnen, nan Detewonòm 28, Si w ale nan Detewonòm, w ap wè ke pèp Izrayèl te toujou gon kòmann ke pou yo sipoze obeyi Bondye, e toutotan ke yo pa obeyi Bondye, y ap retounen nan kaptivite. Sa vle di ke lè w al gade soti nan de lè pèp Izrayèl te kòmanse gen wa pou rive sou wa ke sa yo te genyen, ki se Salomon. Paske David se te yon wa ke Bondye te twouve selon kè l. Men Salomon, akoz de kèk erè ke l te fè, li te vin koz ke wayòm sa a, ki se wayòm Izrayèl la, li te divize. 12 tribi yo te divize kote ke te gen tribi jwif la e rès tribi yo, yo menm yo vin prèske de tribi ki gaye. Sa vle di ke Bondye nan tan ke nou ye la a, li ap jete rega li nan lobskirite, paske lè w gade nan Ezayi 60 la, li di, Voici les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples. Mais sur toi, ki ap adrese dirèkteman a un pèp, Le peuple qui a porté le nom de l'Éternel. Mais sur toi lève l'Éternel, sur toi sa gloire apparaît. Sa vle di ke pandan ke obskirite ki sou, fènwa près sa a ki sou tout peyi yo, sou tout nasyon yo, Letènèl, ankò, ki sa l ap fè? L ap jete rega li sou lè nasyon pou l chwazi yon pèp pou l di ke la limyè swa. Menm jan nan Jenèz premye, lè limyè la, kote ke obskirite a te tout sou tout tè a, e l di ke la limyè swa, nan Ezayi 60, Lè l jwenn pèp sa a e l mete limyè l, mete limyè l, sa vle di ke mete lespri l, mete lespri l, sa vle di ke li vini l abite a pèp sa a. Prezans li, ki se limyè nan pèp sa a, sou pèp sa a, ki di li vin domine, an en mo, wayòm li an vin desann sou pèp sa a, vin koz ke pèp sa a gen glwa Bondye anndan li, men sa pou pèp sa a fè, se pou l leve e briye. Ou pa ka chwazi Bondye e Bondye k ap chwazi w. An Ayiti, moun yo pran Bondye, yo pran spirityalite, yo endividyalize l. Paske chak moun gen aspirasyon endividyèl, chak moun ap chache bagay pa yo nan men Bondye, pandan ke yo pa reyalize de Jenèzis Apokalips, ou p ap janm jwenn kote Bondye ap regle biznis endividyèl a moun. Non. Bondye toujou ap regle biznis pèp. Li toujou ap voye on pwofèt ale vè pèp. Li konn voye on pwofèt ale vè on wa pou pèp la. Li konn voye Bondye, Bondye ap regle biznis pèp. Bondye pa regle biznis endividyèl avèk moun, men li regle biznis pèp. Paske li ap tann kote ke pèp li a, ki pote non li, vire do bay sa ki mal e chache fas li. Pandan ke nan aspirasyon endividyèl chak moun, yo konn pran de pwofesi ki fèt a yon pèp, yo pran l pou yo menm pèsonèlman, ki koz ke menm si sitiyasyon pa grenn moun sa a chanje, li toujou ret nan menm sikonstans la paske moun ki bò kote l la toujou nan menm sitiyasyon an ki fè ke ou pa ka jwi sa w ap jwi a paske moun ki bò kote w la toujou nan menm malesite ke l te ye a. Lè nou gen aspirasyon endividyèl fè ke chak moun panse ke Bondye ap voye jete rega pou l chwazi yon moun pandan ke Bondye ap voye jete rega pou chwazi yon pèp. Lè nou deside pou nou ka wè ke Bondye jis pou kounye a la a, li ap chache yon pèp pou l ka mete limyè l, sa vle di ke pou l ka met wayòm li an, pou l ka vini e pou l ka renye sou pèp sa a, li pral ban nou nesesite pou nou ka gade ansanm kòman ke nou ka leve e briye, kòman ke ansanm nou ka ini, kòman ke ansanm nou ka travay, kòman ke ansanm nou ka chita e chache elve espirityalite nou, kòman ke ansanm nou ka chache pou nou di ke règne ou, ke wayòm ou an vini. Dieu a d'abord jeté le regard sur les nations pour choisir un peuple. Sa se yon bagay ke anpil moun te ka di, sa e bagay ke l te fè deja. Non, non. Sa fè, se pa bagay ke l te fè deja e sa fini, non. Se paske jis kounye a la a, akoz ke pèp Bondye a se te yon pèp ki te toujou ap repanti, dezobeyi, repanti, dezobeyi. Te vin koz ke si w gade de tout istwa pèp Izrayèl, pèp Ebre yo, w ap wè ke yo te toujou al nan kaptivite, delivre, al nan kaptivite, delivre, jiskaske rive sou Salomon, ke youn nan wayòm yo, kote yo te divize an de wayòm, e ou jis kounye a la w ap tande Jwif, Jidayis yo, ki se moun ki toujou nan peyi Izrayèl sa yo, men rès 11 tribi yo sanse disparèt nèt. Akoz yo sanse disparèt nèt, se paske dè ke ou dezobeyi Bondye, si w ale nan Detewonòm 28, ou nan Detewonòm, w ap wè kisa ki te gen la kòm etan pinisyon oubyen kòm etan malè akoz de dezobeyisans yo. Anpil moun pa konprann Bondye, konprann ke Bondye pa detwi mal. Poukisa Bondye pa ranje bagay yo deja? Ase souvan moun pran Bondye kòm etan yon imen. Kòm etan yon imen ke w ka negosye ansanm avèk li. Men si w konprann Bondye antanke yon sous, antanke yon espri, antanke yon fòs souveren, yon fòs souverèn, si w vle pale franse, ki la, ki etabli de règ, ki etabli de prensip, e li jis di pou w obeyi sa yo, w ap beni. E si w pa obeyi sa, w ap pini. Menm li menm, li pa ka vyole sa ke li menm li gentan etabli. Sa vle di ke pèp 11 tribi yo, toutotan ke pa gon yon aparisyon ki fèt kote ke lè limyè Bondye a rive sou yo, pou yo pa gon ekleraj ki pou fèt kote ke pou yo leve, pou yo briye, pou yo prezante tèt yo. Men lòt vèsè m ta renmen pataje ansanm avèk ou a, nan Women 8, 19, nan Women chapit 8, vèsè 19, li di konsa, Aussi la création attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. La création attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Sa vle di ke menm la kreyasyon, pyebwa yo, tè a, lanmè a, yo rete ap tann avèk yon kè ki brile, y ap tann avèk yon dezi tou limen, kote ke pitit Bondye yo, kote ke pitit Bondye yo parèt. Sa vle di ke gon resepsyon de limyè la, gon resepsyon kote ke Bondye pral kòmanse ouvè lespri nou, mete limyè a pou l klere nou. Men lè l mete limyè sa pou l klere nou, nou menm nou gon responsablite pou nou ka klere, pou nou pwojte imaj. Kòman nou pral pwojte la gloire de Dieu? Lè w resevwa glwa Bondye a, ou pa resevwa l pou ou menm pèsonèlman, ou resevwa l pou pèp, ou resevwa l pou nou. E lè kounye a la nou kòmanse gen menm langaj, lè kounye a la nou kòmanse gen menm panse, nou kòmanse gen menm vizyon, nou kòmanse bay tèt nou menm misyon, e pandan ke bagay la ap bwase konsa, lè w gade w ap wè nou kòmanse leve fè de travay. E si w ale nan Ezayi 60 lan, lè w kontinye l ap di w konsa, Des nations marchent à ta lumière et des rois à la clarté de tes rayons. Porte tes yeux alentour et regarde. Tous, ils s'assemblent, ils viennent vers toi. Tes fils arrivent de loin et tes filles sont portées sur les bras. Sa vle di ke lè premye a ki se lève toi, leve e eklere, briye paske limyè Bondye a rive sou ou. Kounye a la, lè w kòmanse fè sa, lòt nasyon ke yo menm, paske vèsè 2 a di konsa, Voici les ténèbres couvrent la terre. Et l'obscurité les peuples, mais sur toi l'Eternel se lève. Sa vle di ke lè fènwa prèt sou rès mond lan, lè Bondye met limyè l sou pèp pou a, sou pèp ke nou ye a, si ou kòmanse briye, ou kòmanse pwojte la gloire de Dieu, paske ou gen yon spirityalite lakay ou, pa kite spirityalite sa kofre pa la relijyon. Pa kite relijyon kofre spirityalite ou poukisa paske Bondye vle briye atravè ou menm paske fènwa sa ki près sou fè sou le mond lan Bondye pare poul di ke la limyè swa men lap di ke la limyè swa atravè yon pèp janl di sa e vèsè 3 di Tous se s'assemblent, ils viennent vers toi, tes fils arrivent de loin. Pitit gason w yo, pitit fi w yo ki byen lwen, y ap vini, y ap tounen. Pitit fi w yo, y ap gen pou pote pitit yo sou zepòl, sou ren yo, pou yo vini tounen vin jwenn ou. Men sa pral fèt senpleman apati de lè ke ou chwazi pou leve e briye. Ou, opòtinite a ka rate, pou ki rezon? Paske gen anpil moun ke pwofesi sa pa fèt pou yo, e yo pral bat pou yo fè de bagay kote ke pou lè Bondye ap chache, paske l'Esprit de Dieu se mouve au dessus des eaux, e y ap bat pou yo ka fè de choz natirèl ki pou atire yon benediksyon ki pa t pou yo. Pou ki rezon? Paske petèt ou menm ke benediksyon an fèt pou ou a, yo mete w nan yon sitiyasyon kote ke ou kofre espirityalite w avèk la relijyon. Ou kofre konpreyansyon w de Bondye avèk la relijyon. Sa la relijyon mete nan tèt ou. Ki fè ke olye pou wè Bondye kòm etan papa w, ou met de prensip, ou met de règleman kòman pou sèvi e kòman pou konprann Bondye. Mesaj sa e pa yon mesaj ke yon moun ka pataje an 30 minit ansanm avèk yon moun. M ta renmen gen opòtinite pou nou ka detaye pwofesi, pwofesi Ezayi sa plis, Ezayi 60. M ankouraje ou menm pou ale fè lekti de Ezayi 60, soti nan vèsè premye a rive jis nan dènye vèsè a, ki se vèsè 22. Youn nan priyè m pou nou kounye a la, youn nan priyè m pou peyi m kounye a la, se vèsè 18 la, si w al ladan l ki di, On n'entendra plus parler de violence dans ton pays, ni de ravage et de ruine dans ton territoire. Tu donneras à tes murs le nom de salut et à tes portes celui de gloire. Se priyè m pou peyi m, se priyè m panse ke nou tout gen pou peyi nou. Men pou priyè sa a ka rive egzose, pou peyi nou ka rive nan yon nivo kote ke limyè Bondye a briye atravè nou menm, fò w chwazi pou w leve. Paske gen limyè Bondye a, li rive deja. Men limyè a ka la epitou nou kite larelijyon kofre l. Paske lè limyè a vini, l di konsa, leve e briye. Leve e briye. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Limyè a se pou ou li ye. E si w kite ke la relijyon kofre l kote ke ou santi yon bagay nan kè w, men w wè l pa sanble a sa w te konnen, oubyen l pa sanble a sa w kwè, oubyen l pa sanble avèk sa w konprann de Bondye, w ap rit w ap rate opòtinite pou ke w se pèp sa ki pral pote limyè nan mond lan. Nou pa fè pwofesi pou n di ke Ayiti pral grann pwisans, se pa sa nou di. Men sèlman sa nou panse ke jan fènwa sa près la, Se paske gon limyè ki gen pou vini. E lè limyè sa vini, limyè a pap sèlman rete dan lespas non. Limyè sa pral antre nan yon pèp. Jan Women 8 di a, La création attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Kreyasyon an ap ret tann sa. Piske kreyasyon an ap ret tann sa, nou sipoze pare pou nou leve e briye. Bondye beni nou.